Medam e mesye, nou salye w Willy Delma ankò. E ou tout konnen ke m toujou kòmanse ti videyo avèk yon kesyon. E ki chwa ou fè nan lavi w? Or if you speak English, what are the life choices in your life? E èske ou konnen ke jan ou kapab vini demen e oubyen siksè ou di mwens echèk ou kapab konnen nan lavi w, sa depann de ki chwa ke ou fè nan lavi w. Pa vre? E yon fason pou nou fè w konnen tou ke gen de chwa ki bati w e gen de chwa ki detwi w tou. Pa vre? Ou fè tout bon chwa yo, ou chache bon zanmi, e ou chache yon moun ki pou vin madanm oubyen mari w, yon moun ki respekte Bondye, ki renmen moun, yon moun ki gen bon kè, nou fè w konnen tou, chwa sa kapab bati w. Chwa sa kapab mennen w e nan wout ki pozitiv. Konsa tou, si w chwazi yon moun, ou chwazi zanmi ke aparamman oubyen devan zye w wè moun sa se moun ki nan tout move bagay, epi w chwazi se moun sa ki pou zanmi w, moun sa kapab detwi w. Ou lekòl, ou chwazi zanmi k ap derespekte moun nan, ti zanmi k ap vòlè afè lòt moun nan, ti zanmi ki pa vle swiv règ ki etabli yo, zanmi sa a kapab lage w nan pwoblèm. Ok? So, you at school and then you don't choose the good ones, the good friends. You choose the ones that are really disrespecting the teachers, the ones that don't follow rules. So I'm telling you, these friends will lead you to trouble. Ou nan travay ou, nenpòt kote ke ou ye a, ou chwazi move moun yo k ap vòlè ou di mwens k ap fè fwod, moun sa kapab mennen w nan pwoblèm. Li kapab mennen w nan destriksyon. M sonje yon jèn gason ki t ap mache avèk yon lòt, yon seri de lòt. Epi lòt yo, ki sa yo fè? Yo atake e yon moun, epi yo vòlè nan men moun nan. E youn nan moun ki atake yo te prèske mouri. Kounye a, tout lòt ki te atake moun nan kouri, epi li menm ki te avèk yo, se li yo kenbe, yo pran. Jèn gason sa te pase 7 an nan prizon. Poukisa? Paske li t ap mache avèk movèz konpayi. Jan Bib la di, les mauvaises compagnies corrompent les bonnes mœurs. Si pa egzanp nan kote w ye w ap chwazi move zanmi, yon lè w ap tonbe nan pwoblèm. W ap mache avèk zanmi ki pral nan store al vòlè, ou kapab tonbe nan prizon, ou kapab detwi. Donk sa vle di li vrèman enpòtan kòmsi lè n ap fè chwa nan lavi nou. Kèlkeswa, bon menm si pa egzanp n ap chwazi yon bèl, yon fi, anpi nou wè l, menm si l te bèl, menm si l te entelijant, men si w wè moun sa li menm li gen defo ki kapab pi devan detwi lavi w, ou pa dwe fè chwa sa. Paske anpil chwa kapab mennen nou nan pwoblèm, nan destriksyon. Pa egzanp, ou bezwen al nan kolèj, ou bezwen genyen moun, pa egzanp, yon moun serye nan lavi w, fò w konnen ki chwa w ap fè. Ou bezwen al nan kolèj, ou pa mache avèk moun ki pa renmen lekòl. Ok? Ou bezwen gen yon biznis ki gen siksè, ou pa angaje w avèk moun ki nan fwod. Ok? Ou bezwen, pa egzanp, kèlkanswa sa w bezwen atenn nan lavi w, sa vle di w chwazi kote ki kapab ede w, ki kapab leve w. Donk, kesyon m ankò, ki chwa ke w fè nan lavi w? Ki chwa ke w fè nan lavi w? Ki jan de moun ke ou anviwone w avèk yo? De moun ki ap leve w, ou di mwens de moun vrèman ki ap fè ke tout lavi w pase nan pwoblèm, nan difikilte. Donk, se ti refleksyon sa ke m te gen. Panse a ki moun w ap antoure w. Paske anpil ladan yo kapab detwi w. Men tou gen ki kapab konstwi w, ki kapab bati w. E pou w entèlijan nan lavi a, kèlkeswa moun nan ki ap antre nan lavi w, e pou w konnen ki moun k ap antre nan lavi w. Who are you letting in your life? Ok? You should make good choices. You should make good life choices. Because those choices may lead to your destruction or the good ones may lead to your success. Don't forget to subscribe. Pa bliye souskrib. Mèsi. Channel nou an se The Willy Delmas Channel. Mèsi. Bye bye.